hello guys, kòman nou ye? Jodi a mwen pote yon lòt videyo pou nou. Videyo sa, kòm jan nou wè lan, se yon videyo challenge piman. Piman. E ke mwen di nou deja, moun ki fèk ap gade chanèl sa, si se premye fwa w ap gade chanèl sa, si toutfwa ke w poko abone avèk chanèl nou an, kisa w ap tann pou fè sa? Alò, abone avèk chanèl lan, pataje videyo ansanm avèk zanmi w, fanmi w, paske sou chanèl sa, w ap jwenn anpil, anpil, anpil bèl videyo, kote ke kontni yo vrèman sipè enteresan. Jodi a se yon challenge piman ke nou gen, jan ke w wè l lan. Men, ap gen yon pakèt bann lòt videyo sou manje, ap gen videyo prank, ap genyen videyo mòd, ap gen sou cheve, se yon chanèl multiservis, je pourrais dire. Kòm jan nou wè l jodi a, jan mwen di l deja, nou pral fè yon challenge piman ansanm avèk Michou. Kote ke nou gen yon gwo plat spaghetti, nou chak gen plat spaghetti pa nou. Malgre mwen pa m nan genlè pi gwo ke pa Michou a. Epi nou genyen 3 ze, nou ka gade 6 bò ze. Epi challenge lan se 5 kiyè piman. 5 kiyè piman. E ke li pè piman anpil, mwen menm tou nou pè piman. Men nou deside pou nou fè challenge, pou nou fè challenge lan. Ou konnen ke nou nan moman konfinman, tout moun anndan lakay yo, nou bezwen divètisman, etc. Alò, e tout lanmou ke nou gen pou ou, e ke nou te deside pou nou fè w ri, paske sa se yon bagay ekstraòdinè lòske yon moun anchaje l pou li fè w ri, e ke m konnen ke w ap enjoy ti videyo a ansanm avèk nou, e ke nou pral kòmanse. N ap fè li san koken. Nou gen kiyè yo la, m gen kiyè pa m nan la. Sa k pase? Kontinye, madam. Ok. Piman, piman, piman. E piman sa, e se yon piman li, nou pa jwenn piman Ayiti an malerezman. Paske piman Ayiti yo pa gen piman ki pike pase yo an reyalite. Bon, pa piman Ayiti yo, paske piman meksiken yo, yon ti jan plis pike ke piman ayisyen yo. Men nou gen sa ki se yon salsa picante, hot sauce, ou ka wè l la. E ke mwen gen kiyè pa m la, li gen kiyè pa li la. San koken, san koken. Kiyè m nan sanble pi gwo. Nou pa pran plen non? Non, n ap pran, genlè n ap mezire l la menm. Paske pa m nan genlè pi gwo. Ban m, si n ap mezire. Men sa. Oh, pa m nan pi gwo. Ah. Nou pa pran plen, nou pa pran plen. N ap pran plen. Oh, men pa challenge w fè. 5 kiyè piman, jan w te di la. N ap pran menm kiyè, n ap itilize. N ap itilize menm kiyè paske se 5 kiyè piman. Non. Se sou spaghetti a w ap mete piman. Ok. Si w vle bwè l tou, se pa yon pwoblèm. La, mwen gen yon kiyè. Mwen mete pou ou. Ok, byen klike, paske kiyè nan te byen. Wi, byen si. Sa se yon kiyè. Cheri, m pa twò ranpli pa w lan konsa. E ou k te ranpli pa m nan? Sa pral fè 2 kiyè. Wow. Ok. Epi nou prale sou 2 pou 5 kiyè. Challenge cheri. Se pa pou mwen y ap met piman, on dirè bouch mwen gentan fè dlo. Antouka, tout piman sa. Lòt vwa ke nou tande an se vwa Sarah, n ap gen pou nou wè l byento sou chanèl la. E ke jodi an li pa parèt nan videyo an paske li pa nan challenge sa. Men sou peu n ap gen pou nou wè Sarah la bèl Sarah, yon bèl fanm, bèl fòm, bèl kò, bèl ti bagay. Fanm Pòtoprens. Pinga ou twouble nan sa w ap fè a non. Kòman sa? Sa fè Non, sa fè 3. 3 pou nou chak. 5 kiyè. Mezanmi Jezi, jan Ale sou YouTube, Shelley. Sa fè 4. Pou nou al gade challenge la. Jesus. Sa fè 4 pou mwen. Mezanmi. Nou gen la kite l. Nou gen la kite l 4. Kòman gen sa manje la? Oh. Sa fè 4 kiyè piman. Nou manke yon dènye kiyè piman. Èske n ap mete lòt la? Wi. Paske se te Non, objektif nou se te 4, 5 kiyè piman li ye. Antouka, 5 kiyè. Nou pa nan koken. Mezanmi Jezi. Nou di 5 kiyè piman, 5 kiyè. 5. Byen si. E si m pa fè, m pèdi. E bon, si w pa vle genyen prim y ap bay la. Ki bagay w ap genyen pou ou gentan kòmanse, ou poko menm kòmanse ou gentan plen an 5 kiyè. De tout fason m gon prim, si w pa vle. Ok, la nou genyen. Soti youn nan ganyan yo. Moun ki pran dlo avan ap pèdi, oubyen. Moun ki bwè dlo avan ap pèdi, oubyen fò gon yon jan. Egzakteman wi, m ta pral di w sa. Se moun ki bwè dlo avan ap pèdi. Antouka, bon apeti Michelle. E pati an kòmanse. Mwen menm m ap kòmanse. Bon apeti les filles. Se bagay m plis deteste se a. M pa renmen spaghetti. Men, n ap fè challenge an jis pou nou ri. Mwen m pran ti bagay nan manje m nan tou piti, ok. Aïssa, m ap kòmanse avèk, ou te bezwen goute, m ap kòmanse avèk ze. Kiyè konpozite m gen? C'est bon? Dios mío. Ay, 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 ay. Nou pa ka pa nan bouch nou plen manje. Sa k pi bèl la, m gen enpresyon m pa ka manje yon kiyè. Chanel, ou pa k tiye m. Mwen k ap tiye w. Sa te voye nan challenge. Ban m eseye goute spaghetti an pou m wè. Moun k ap gade videyo an, share, kòmante, epi like. E on moun ki di m ou gon fi lakay ou ki manje plis ke medam sa yo, m peye w. Oh! Aprè Chanel ap ban m medikaman. M genlè p ap kapab. Oh! Kòman nou twouve piman an? Se yo se pa nan Non. Paske gon moun ki di fò wè. Pa vizaj ou pou moun nan wè. Pa avèk la bouch plèn alò. Oh! Kote w ye la? Kote w rive? M sou 2 ze. Si se mwen menm m gentan fin manje lontan. Sa bon men si m fin manje avan. Sa k fini ede lòt. Sa fini. Ou pa t pase timoun? Pardon. Ou konn se timoun di, men w fè m. Si w te pase timoun ou t ap konnen. Ban m tout. Ann mare ban m tout. M sou 3 ze mwen menm. Sa k fini ede lòt. E vre li menm li gentan sou 2. Si sa k fini ede lòt, m pa bezwen voye. Ah. Moun ki bwè dlo avan l pèdi. M swete nou enjoy ti videyo an. Jan ke m ap enjoy bòl spaghetti m nan. Spaghetti sa, m wè m ap manje a la. Anben sa. Li gen salami ladan l. Li gen piman tout koulè ladan l. Li gen bwokoli. Kote bwokoli yo? Li gen janbon. Li gen bwokoli, li gen janbon. Chele, Se ke m pa mete videyo an pou nou nan bar de. Chele la pa pike. M pa konprann sa. Piman m wè m ap pran. Chele poko janm manje manje a la l ap manje ze. Ze yo gen piman ladan tou. Atansyon. Sèl mwen k konn sa k anndan bouch mwen la. Men nan konkou m ye m dwe gen. Ou dwe gen, hein? M pa janm pèdi sou tè. Moun ki fini avan se sa, ban m wè. Pa moun ki fini avan, moun k ap avan. M gentan gripe. Video spaghetti sa. N ap genyen videyo an sou chanèl lan. Pou wè kòman nou fè spaghetti nou. Sa pa enterese m non kòm pou nou wè. Tèlman m manje tout salami yo. Lè te timoun, ou pa t konn al vòlè salami oubyen hotdog nan. Manman m te konn vann, m te konn al vòlè. Nan lè m di w vòlè, nan mache lòt timoun, lè Non, manman m te konn vann, m toujou al koupe yo. Li konn pote. Nou poko janm konn sa k pi bon lè moun te timoun. Si yon moun bezwen touye m, e lè m pran ti vyann mwen m sere l anba manje m, ou vin lakay mwen m ba w ti kal ladann epi premye sa w pran w al chèche vyann nan w chèche m a mouri sou kont ou. Challenge spaghetti pike. Se sa. Ou menm k ap gade videyo a. Challenge piman. Ou menm k ap gade videyo a, ki gen eksperyans timoun pa w, kòmante li anba, de fason aske nou te ka wè ki defo w te gen lè w te timoun, paske nou tout te gen defo. Mwen m te chaje defo. M te gen gran frè mwen m sonje, lè yo kwit poul, y ap bay gran frè mwen kwis poul, ou menm e fwi y ap ba w zèl poul. Sa pi di nan bagay la, m pa ka bwè dlo fèt, m ta fè mal cheri. Lè konsa mwen menm se listwa m ap rakonte moun yo. M pase pa dèyè. Nan challenge ou ye la, pa nan istwa ye. Manje kwis poul la epi m mete zèl poul la pou frè m nan. Alò si w manje pa l la sou tab la. Gran frè, gran frè m, humm. Oh gon seri de pati se pou gason, pati se pou fi. Non pa gen koze konsa. Mwen m manje ni kwis tout kalite. Pa yon kesyon de tan. Ou manje, ou fin manje l kounya, tan mye. M gen. Ou fin manje l nan dezèdtan tou, sa sè twa ki sè. Mwen m gentan fè l di ankò. Mwen poko janm manje spaghetti a non, Rose. Pandan w ap di sa. Mwen wè triye depi se ti vyann ki nan spaghetti a w manje. Si m fini avan, sa w ap ban mwen. M tèlman rayi spaghetti. Vant mwen ap fè mwen chele. Bon, finalman nou fè m pale twòp, men nan videyo a, bon m kite nou manje. Men vant mwen gentan ap bouyi wi, piman k fè sa. Manje non, manje, manje, ankouraje. Eske nou panse m ap fin manje manje a? Ankouraje, ankouraje. Se fò. Makak klere, yo wè m manje piman. Ou konn sa m ta renmen? Lè n fini menm pou n menm leche asyèt la tankou videyo challenge ou wè yo konn fè a. E lè sa pou m satisfè ke spaghetti sa vrèman bon. Spaghetti gen tout bagay sa yo ladan l byen prepare, yon bon spaghetti vejetal konsa n ap. M gripe. Kounye a Rose kòmanse jwenn. M pap kapab non. M gripe. Wè m gripe. Yo miyò. Etienne te fèt m ap bouyi. Ou ka kòmante tou anba videyo an pou di nou ki challenge ou ta renmen nou fè pou nou ankò. Wouff! Ebyen Shelley chèche kote ki pa pike yo lap manje yo. Kòman m chèche kote ki pa pike yo a? Ou serye? M jis pa konprann. Se pou brase menm jan m brase pa m nan. Oh mwen kite wap kite vant mwen bouyi la. Map brase pa l ankò wi. Oh. Yo miyò. Map brase pa m. Brase wè jan m no. Ou pa mennen wè tèlman wè gade pou wè m brase pa m nan. Non m pa nan fè plis ke pa la. Oh oh. Dat map manje la. Pandan te plis se pa vre? Map kè map vide. M brase pa m nan. Ou genlè ap vin bay sou moun la. Mezanmi, genlè m pral fè Sarah vin ede m fini plat mwen paske. Mèt manje se pa yo? Pou manje se pa m yo, wap ede m manje spaghetti? Non. Map tann Shelley rive nan li paske mwen m 2 sèlman, 2 antre nan bouch mwen sèlman. Banm pran tan pou m manje. Èske m ka bwè dlo? Paske m gentan pi. Depi ou bwè dlo ou pèdi. Wè depi ou moun bwè dlo ou pèdi. Oh. Men m gentan gripe wè. M pa kapab non. Non pèdi. Ouh. M genlè ap aksepte m pèdi. Si l abandone l al pèdi. M gentan pi lwen. Ah. Ban mwen yon gout. Oh, sa ap fè mal. Mezanmi. Bwè dlo pèdi. Moun ki fin manje anvan l genyen. M pa swete pèsòn moun al fè challenge sa paske Aprè m ap tou gen it's not easy. Li pa fasil ditou. Tout tèt mwen grate. Epi piman sa gen yon asid ladan l, Dios mío. Kote nou pa grate w wè si li poko antre nan piman. Tèt mwen cho. Dios mío. Vant mwen ap fè m mal. Bagay sa bay vant fè mal, ou konn sa? Non, m pa konn sa paske m pa santi l. Vant mwen cho. Ou pa gen ide ke m pa santi? Li vrèman cho? Anpil. M genlè ap bwè dlo, m pap kapab non. Ou genlè gen. Ouh! Ou gen, ou gen. M genlè ap bwè w gen. Ah! M pa renmen soti pèdan nan anyen. Wè si m te ou menm m tap gen Shelley. Enhen, sa bay konsèy pa sòt. Jan moun yo konn di nou se sa k pa sòt. Wouyy! Ah! Ah! M swe! Van sou mwen m swe! Kot ketchup la? Kot ketchup? Ah! Dieu merci e pa piman Ayiti yo la se pa tap kapab. Se te piman bouk, ou pa konn manje piman bouk? E li m te, e avè l m te vle fè l wi. Pou m te rache l nan spaghetti a. M bezwen bwè dlo. Sa di fò m fini pou m bwè. Si m fini Èske m mèt bwè dlo oubyen èske m mèt kontinye? M gen yon bagay, bon bagay m bezwen kontinye. E sa fè w wè m ap tann ou la, paske fò w fin manje plat pa w la. Ban m pran sa. Epi m pa renmen ketchup non plis. Sa Rose ap met nan bouch li la? Chale, ban m rakonte yon fim. Gon yon fim m t ap gade. Yon mesye al kay. Non, depoze vè a Woz. Pa pran sa non mwen. Yo de al kay yon moun, yo di moun nan konsa, m pa manje piman non, m pa met piman nan manje a. E poutan yo renmen piman. Gade sa k ap pase mwen ak Chale. Yo di yo pa renmen piman epi yo renmen piman kodjo. Lè mesye met Men sa ki pi nice la se paske piman sa non sèlman li pike li gen yon asid ladan l. Si, asid lan e li k pral fè estomak fè m mal. Li pral fè estomak fè m mal. Ebyen bwè dlo. Bwè dlo? Talè. W ap di l bwè l paske. Bwè dlo. Bwè dlo pou ka diminye asid la. Woy, li pa gripe, se ti piman an bon pou li. Ah! Ou wè se poko janm bon pou m met yon bon fouchèt spaghetti nan bouch li non. Bon, se. Ban m manje pitit. Mezanmi. Ye chè rans l ap fè la. Dios mío. Se te piman bouk, grenn piman, chak lè w mande yon dan yon grenn piman rantre nan bouch ou. Li ta pi di. Ah, mwen menm, mwen gentan pral kanpe la. Oh, men Michou. Oh, non, ale. Bon, m poko fini. Oh. Oh, Dios mío. E si w pa ka admèt ou pèdi? Non. K ap fè sa? Pou w ta pran yon gwo gwo kiyè la, wi. Non, m pa. Men tout spaghetti pa w la rete devan w la. M te di l li t ap pèdi, l te di m non l ap genyen. Ok. Chele bwè dlo. Wè, li pèdi, an. Li pèdi. Chele bwè dlo, li ou pèdi, Chele. Ou pèdi, an. Men nou pa bezwen kontinye, li pèdi. Bon, m aksepte m pèdi. Ok. Michou genyen paske li bwè dlo. M pa fouti kontinye ankò. Enben ok, Michou de tout fason menm lè l pa t bwè dlo te gentan genyen paske jan m ap gade a la. Antouka Michou soti ganyan nan konkou sa. Sa bon fanmi. Sa bon pwoblèm m ap pral nan next konkou la. Si nou poko renmen videyo an, ban nou yon like, pataje videyo an, abone avèk chanèl la, fè klik sou kloch de notifikasyon an de fason aske se premye moun ki jwenn pwochen videyo ke n ap genyen yo. Michou genyen. I love you, I love you, I love you. Michou genyen. Ciao, ciao. Michou.